Non pa m se Johnny E, pou anpil nan nou ki pa konn kiyès mwen ye. Mwen se sa nou rele, m gon platfòm ki rele Ouvri Baryè, kote ke nou kreye de kontni pozitif pou kominote ayisyèn nan. Jodi a nou vle fè yon klas sou TPS pou moutre w egzakteman kijan pou ranpli TPS ou pou tèt pa w, ok? Paske nou konnen gen anpil moun deyò a ki gen dwa pa gen ase kòb pou yo al peye pou ranpli TPS la pou yo. Nou te bezwen ba w yon okazyon ou menm pou aprann konn kijan pou ranpli l pou tèt pa w san ke w pa gen ankenn pwoblèm. Now, pou n fè sa vin yon reyalite, nou kreye yon account avèk USCIS pou nou ka montre w egzakteman step by step kijan pou fè sa. W ap gen chans pou poze kesyon. M konnen gen lòt moun ki gen kesyon sou lòt bagay imigrasyon. N ap ba w chans tou pou poze kesyon sa tou. Lè nou fin fè klas la, nou konnen ke pafwa menm lè w fin bay tout enfòmasyon yo, li ka difisil pou moun fè l, osinon moun nan gen dwa pè pou l fè l. Mwen menm, mwen toujou ba w yon referans. Nou ap gen Master B ki ansanm avè nou, sa se 4 Master B. Master B nan domèn sa. Master B pou prèske plis ke 30 an, e pa vre? M kwè Master B nan domèn sa pou anpil tan. Sa se enfòmasyon ki sou ekran an. Ou menm si w ap bezwen kontakte l, kijan pou kontakte l, e kisa pou fè pou antre an kontak ansanm avè l. Gen different nimewo telefòn ki la, ke se sou domèn pou fiti finansyèman, ke se sou domèn taks, ke se sou domèn imigrasyon, w ap gen yon chans pou kontakte l, pou antre an kontak ansanm avè l. Nou gon envite tou, ke ou konnen nou t ap batay anpil pou nou jwenn yon avoka pou vin la pou reponn de twa kesyon pou nou. Finalman, Master B fè travay la pou nou, li jwenn yon avoka ki ap la ansanm avè nou nan de twa minit, lè l gon chans pou l moute. Ok, sa ba w opòtinite tou pou poze kesyon. Pandan ke nou ap fè klas la, ok, ou gen dwa gon kesyon, ekri kesyon an nan chat la. Nou gen yon chat room ki live, ekri kesyon an, m ap ka wè kesyon an, epi lè nou fini avèk enfòmasyon yo, epi ou menm, n ap reponn kesyon an pou ou, ok? Alright? Ok, Master B, ou prè pou n demare, osinon, ou gon lòt bagay w ap ajoute? Non, nou prè, nou prè, e n ap di tout moun, e sa n ap pral fè aprè midi a la, e yo peye anpil atansyon de sa k pral fèt la la. E mèsi anpil paske ou toujou ap travay pou pèp la, e tout moun konnen nou nan Southwest Florida, epi nou nan tout Miami, kolaborasyon avèk tout gwoup Miami yo, e tout moun citizenship yo nou konnen anndan Latino. Nou genyen kèlke ofis nan Southwest la, e sis ofis. Nou la anndan Sarasota, nou la anndan Venice, nou la anndan, e main office nou se 4055 Tamiami Trail, anndan Port Charlotte, se la nou la depi 15 ane, nan menm ofis la. E kounye a nou nan studio nou kote, nan lòt bò a, ou gen pou wè li kote, kan fè klas, nou fè klas pou tout moun citizenship yo, e pa bò isi, e ankò nou nan 4014 nan Port Charlotte, epi nou anndan Naples, epi anndan, e sou Golden Gate 5251, Golden Gate Parkway. E nou patou, nou la ap bay sèvis, e nou toujou byen kontan pou nou jwenn avèk ou, paske ou toujou ap ba pèp la sèvis. E sa nou pral montre moun yo la, jodi a, gon bagay ki di pye kout pran devan. E sa nou kapab wè lòt ane, sa nou kapab wè apre 20 janvye k ap vini an la, n ap di tout moun, aprann fè sa. Ouvè zye nou. E pou n ka montre w lòt, ou ti sè, ou ti frè, ou ti kouzen, ou ti kouzin, ou manman, ou papa. E si yo pa gen kòb pou y al nan yon ofis, pou y al peye anpil kòb, nou fè sa pou ou, pou w kapab demele w. Pou w kapab demele w, e l ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi. Menm si ou menm ou ta gentan gen tout papye w. Fè sa pou ti fanmi, fè sa pou zanmi, paske nou pa ka di moun kouri, men nou wè malè, nou wè anpil kriye k pral fèt e sou ras pa n nan, e nan kominote pa n nan. Nou pa fè moun pè non, men sa w fè la jodi a la, se yon gwo koze, se yon gwo bagay li ye, e pou n moutre moun e sa k rele TPS la. Paske nou te toujou ap pale de sa, wi, nou gen ofis pou n peye, nou gen bil limyè, nou gen bil telefòn, nou gen yon lis pou n peye, bilding pou n peye, men nou jije nesesè, fò n aprann moun yo fè sa. Paske l ap bon pou yo, n ap di moun, jodi a, aprè midi a la, e pran not pou fanmi w, pran not pou ti frè, pou ti sè. E pita pi tris, si w pa pran not jodi a. All right, thank you, Master B. All right, n ap antre byen djanm. Master B, èske w wè m sou ekran bò kote pa w la, osinon èske odyans pa w la wè m? Trè klè, trè klè, trè klè. Ok, all right, n ap antre byen djanm. Ok, so premye kote nou prale, lè w ale, ou prale sou uscis.gov. uscis.gov, ok, ki trè enpòtan. Pa al sou uscis.com, pa al sou uscis ankenn lòt dat. Ou bezwen ale sou uscis.gov, paske uscis.gov se li ki ofisyèl, ki se sit ofisyèl pou imigrasyon bò isi. Lè w rive, si w pa gen yon account, l ap ba w opsyon pou kreye yon account, ok? Pou kreye account lan, ou jis bezwen yon email address, menm email address ke w itilize avèk Zoom nan, se poutèt sa m fè nou abitye itilize Zoom pou n konnen ke anpil bagay ke w pral fè, y ap mande w pou itilize email address ou. So, w ap bezwen email address ou, l ap ba w de twa enfòmasyon. Make sure ke w set up two factor identification, epi w ap kreye yon account. Lè w fin kreye account lan, ou moute la. Ok? Ou mèt kanpe m nenpòt lè, Master B. Ou pa bezwen enkyete w. So, lè w fin kreye account lan, moute la. Mwen menm sa m renmen fè, m toujou ale e mwen mete file a form. Ok? So, file a form. So, si w ap file yon form, fòk ou konn ki non fòm nan. Ok? Si m pa konnen ki non fòm nan, ok, ki chif ki yo bay fòm nan, m gen dwa al sou Google pou m chèche l. Osinon, w ap gade la, gen yon drop down menu, nan drop down menu an, si w klike ladan, m ap annik desann, epi m ap chèche for TPS, osinon Temporary Protective Status, ki se fòm 821. Right? Fòm 821. Master B, w avè m, e pa vre? E nou la, e n ap di tout moun, e ouvè baryè Johnny, pa bliye, e sesyon sa, so sesyon te kòmanse depi Depi 2 zan, depi lè pwogram nan kòmanse. Kòmanse, bon, 28 jen 2024, e Secretary e Homeland Security isi, Alejandro, te bay ekstansyon sa pou Ayiti. Ok, pou Ayiti, e bagay, e TPS la pou 18 mwa. Nou menm, nou te wè kòmansman, te kòmanse depi 4 out 2024, k ap fini, e 3 fevriye 2026. E tout moun ki pa ko fil, tout moun ki te antre, mezanmi, pran yon bagay, met nan men nou, bagay sa li la toujou, nou kapab fil yo. Moun ki t ap refil yo, nou konnen l te fini an out. Men moun ki pa t gentan gen pou te refil yo, nou la pou jis 3 fevriye 2026. Men pa tann lòt ane pase, apre 20 janvye sa, fè l kounye a. Wi, se sa, ou nan bon track la, la, se 821. Ok. Now, Master B, m byen kontan w pale de sa, paske anvan ke nou kontinye, moun yo toujou bezwen poze yon kesyon. Gen moun ki di, si m te vini avèk Biden mwen an apre 3 jen, ki te dènye delè, èske yo ka fè l? E bon, e 3 jen an ki te, lè yo te bay dènye delè a, sa se lalwa. E lalwa, men sa te toujou di. Nou te fè yo bay 6 mwa de sa, nou te toujou di tout moun. E nou te wè anpil moun pran chans yo anvan ane pase, apre e pwogram yo te ouvè, apre prezidan peyi nou te ale, Jovenel Moïse la. E lè yo te fè ekstansyon pou nou an, nou te wè anpil moun sa yo, yo te jwenn pa yo. Moun ki te rantre apre. E èske n ap di moun rantre apre e yo pral jwenn li? Non. Gen de moun ki pran chans yo, sa te fèt. Bon, nou p ap ka di yo plis, paske nou p ap ka kraze lwa peyi a pou di wi se apre 3 jen an pou al fil. Men nou te wè anpil moun te fil, anpil moun te jwenn chans yo. Ok. Now, kiyès ki kalifye pou yo ranpli jiska fevriye 2025 lan? Ki kategori moun sa yo? Fevriye 2026. I mean, fevriye 2026 la. Ki kategori moun? Nou gen tout moun ki te gentan antre anvan dat sa a. Anvan dat 3 jen an? 3 jen an, pou yo te kòmanse 4 out la. E nou gen tout moun Biden yo ki ka rantre pye yo ladan, malgre yo gen ba nan men yo pou 2 zan, paske yo la, pwogram 2 zan yo a, e depi yo gen papye travay yo, yo gen sosyal yo, yo legal nan peyi a. Exactement. Yo legal nan peyi a. Men tout moun sa yo, n ap di tout moun sa yo, pye kout pran devan, fè sa yo gen pou yo fè. Fè sa yo gen pou fè, anvan ane a chanje la menm. Ok, tout moun sa yo kalifye. Depi w te la, ou te antre, ou kalifye. Se sèlman moun ki te sou depòtasyon, nou genyen, e nou gen avoka e peyi a, e Ralph k ap avèk nou nan kèlke minit la. N ap jwenn avèk Ralph ki ka reponn plis kesyon sou sa. E moun ki gen ti pwoblèm nan peyi a, sa, e pwogram sa gen dwa pa pou ou, l ap pou ou, men gen plis demach pou w fè paske ou te gentan sou depòtasyon. Sa, se avoka nou ka reponn ti bout kesyon sa. Ok, thank you, thank you so much. Ok, n ap kòmanse fòm nan. Now, imedyatman ke w wè m chwazi fòm nan, li gentan ban m enstriksyon. Enstriksyon ke li ba ou la, Li di w ke ou ka ranpli yon lòt fòm ki se I-765, ki se Employment Authorization. So, le pli souvan lè w ranpli TPS, yo konseye w ranpli pou kat travay la. Sa nou rele kat travay la. So, n ap kòmanse kote w wè make Start Form, w ap klike sou Start Form. Ok? Now, imedyatman ou klike sou Start Form, pwosès la kòmanse. Now, sonje, si w kòmanse pwosès la, ou gen dwa kenbe fòm sa a sou account ou sou USCIS pou 30 jou. Yo p ap elimine l. Men depi w pa tounen sou fòm nan apre 30 jou, USCIS, li menm, li elimine fòm sa a, ok? Ou p ap kapab itilize l ankò, ok? W ap oblije rekòmanse a zewo. So, kou w kòmanse moute, sa yo se enfòmasyon ke li ba ou, ok? Li di w kiyès ki elijib, ok, pou ranpli fòm nan. Li di w konbyen kòb, e si w bezwen konnen konbyen kòb ke USCIS chaje pou sa, li ba ou l. Li di w ki dokiman ke w ap bezwen pou soumete antanke evidans, ok? Epi, ou konnen ke li ap ba w yon tracking number pou trake case la. So, m prale anba la kote ki se next, m ap klike next, ok? Now, gen anpil jan ou ka ranpli fòm nan, ou ka ranpli l nan men, ou ka ranpli l an liy, nou menm n ap file an liy, online, I say submitting your form online is the same thing as filing a paper form. So, ke ou te fè l an liy, ke ou te fè l sou papye, se menm bagay la. Men an liy nan, li pi vit. So, n ap desann jiskanba, tout sa se enfòmasyon toujou. Kounye a, nou pral rete kote ki make Start Form. W ap klike sou Start Form. Ok? Lè w rive sou Start Form, li ap mande w, what is your reason for applying? Ok? Paske gen de fason ou ka aplike. Ou gen dwa se premye fwa w ap aplike. Ok? Sa se premye fason an. Osinon, w ap reaplike. Sa vle di ke se yon moun ki te gentan gen TPS deja, epi TPS ou fini, w ap reanrejistre pou TPS. Nan ka pa nou an, n ap chwazi ke se pou premye fwa ke nou ap aplike. Ok? N ap mete initial application. Ok? What is the name or designated TPS country? Ki peyi, ok, TPS sa ye? Ki peyi ou menm ou sòti? Anba ki peyi ke y ap fè l? Paske ou konnen gen anpil peyi ki genyen diferan TPS. Nou menm n ap chwazi Ayiti, ok? N ap klike sou Ayiti. Alright? Ok. Are you also filing a request for an employment authorization? Nan pati sa a, li toujou poze w kesyon, èske w, an menm tan tou, èske w pral ranpli yon fòm pou kat travay? M kwè Master B ap di menm bagay la tou, m toujou konseye moun yo, si w pa gen kat travay, of course, tou ranpli fòm nan pou kat travay tou, paske w gentan nan pwosès la deja, ou menm pou ka resevwa afè w an menm tan. Ok? N ap klike next. Pati sa l ap mande w, is someone assisting you with this to complete this form? Si se ou menm ki ap fè l pou kò w, non, pa gen moun ki ap ede w pou fè l. Men lè ke w al wè yon moun tankou Master B, yon ofis, moun sa yo gen dwa toujou yo menm y ap mete, paske yo sètifye pou fè sa, y ap mete ke se yo menm ki ap ede w pou ranpli fòm nan, y ap mete enfòmasyon yo. Se sa k fè lè w al ka yon pwofesyonèl pou fè l pou ou, ok, li ba w tout enfòmasyon li menm tou, li ka track fòm sa pou ou menm. So nan ka pa w la, nan ka pa nou ke nou ap fè l la, non, pa gen moun ki ap ede m, ki ap asiste m ap fè sa. Se mwen ki ap fè l pou tèt pa m. Next. Kounye a la, l ap mande w kijan w rele, ok, se non w ap bay. Now, account ke m kreye a, mwen rele account lan Kijan. So, misye, non misye, ok, se Kijan. Non fanmi misye pa gen middle name. Siyati misye, last name, family name, se sinyati w la. Sinyati misye, nou rele l Fèl. Oops. Ok? So, non misye se Kijan, siyati misye se Fèl. So, si se te ou menm, se pa egzanp nan ka pa m nan, li t ap Johnny epi li t ap, siyati a t ap Eliassin. Ok? Have you used any other name since birth? Si w se yon moun ki te chanje non, ki te marye, yon bagay kèlkonk, ou te itilize yon lòt non, w ap oblije mete wi. Ok? Men si nan ka pa nou an, se non, paske se sèl non sa m genyen, m pa janm gen lòt non ankò. Next. Daytime telephone number, ok? W ap oblije mete yon telephone number pou yo kontakte w, ok? Oh, I just lose my audio. Sorry, sorry. Hold on a second. Ok, nou toujou avè m, nou tande m. Ok, good. So, w ap oblije mete yon telephone number pou yo kontakte w, ok? So, nan ka pa m nan, Master B, can I use your phone number as permission? Nou p ap submit li. Ok? So, se jis antanke yon egzanp. So, n ap fè, oops, n ap la, talè, talè, talè. Te m retire sa, m jis ap mete telefòn nan epi w ap ka wè l talè. So, n ap itilize 941 an, ok? Epi 613 94 72, ok? So let's go back so you guys can see. Ok? Alright. Ok, nou te pèdi Gina. Gina, welcome back. Welcome back. Ok. Alright, so kounye a nou mete phone, nou mete telephone number. Mwen pran telefòn Master B Business lan, nou mete l antan kon egzanp. Sonje ke se yon account ke nou kreye, nou p ap submit form sa, ok? L ap mande w èske se yon telefòn mobil ke l ye, cellular phone, yes, ok. Ok. Email address mwen, paske m te kreye yon account deja, ou wè, li tou otomatikman ranpli pati sa pou mwen, li tou mete email address ke mwen menm mwen genyen avèk account sa. Now, l ap mande w, what is your current mailing address? Ok? Se adrès kote ke pou yo kominike ansanm avè w, ke se lakay ou, ke se kote ou desann nan, kote ke w vle rete an korespondans, ok, avèk imigrasyon. In care of name, of course, w ap toujou mete non w, se Kijan Fel, ok, epi adrès la ankò, m ap itilize adrès ke nou gen la, ki se adrès Business Master B a, n ap itilize pou yon egzanp, ok? So, te m pran byen vit. Se 941 Tamiami, ok, Trail, ok, epi n ap mete Suite C, ok, the city is, m ap kite w wè talè, se jis enfòmasyon m ap pran, the city is Port Charlotte, ok, the state is, let me put the zip code, the zip code is 33953, ok? M konnen l Florida, kounye a m ap kite w wè sa m ap fè a. Alright, so kounye a m ap gade ekran, so n ap chanje state la, state la se Florida, ok? N ap make Florida. Alright, so now ou mete adrès ou, ann di ke nan ka pa w la, sa se adrès lakay ou, ok, osinon kote ou resevwa mail ou. Is your current mailing address the same as your physical address? Ozetazini, ou gen dwa gon kote ou resevwa mail, ou gen dwa gon kote ou abite. So se pou rezon sa yo mande w, èske adrès sa se menm kote ou rete fizikman? So nan ka pa nou an, n ap di yes, n ap di yes, se la ke nou rete fizikman. Men si se yon moun se pa la w rete fizikman, w ap oblije di non. Lè w di non, yo pral mande w petèt adrès kote ou rete fizikman apre sa. Alright, what is your date of birth? M jis ap bay yon date of birth, ok? Ann di 12, I don't know, 11, I don't know, 19, ban m yon non, ban m yon non, 1982. So, te m ekri sa pou m pa bliye. 12 11 1982, paske nou konnen ke se yon egzanp ke nou ap bay. Oops. Wè, plim mwen pa ekri. Petèt Gina, si w la, w a kenbe adrès la, w a kenbe dat la mwen. 12 11 1982. Ok. List all other date of birth you have used. Ok. Ou pa ta sipoze gen lòt date of birth ke w use. Men an ka ke, si w te itilize, sonje lè w ap ranpli fòm sa yo, Master B, toujou gen trick question ladan ke kominote a pa konprann. M ap kite w esplike kesyon sa, paske sa se yon trick question ke l ye. Paske ou fèt yon sèl fwa. Ok, men pafwa gen moun ke se pa egzanp se yon erè ki te fèt nan birth certificate yo, yon bagay kèlkonk, yo mande w èske w gen okenn lòt dat de nesans ke w itilize. Master B, m ap kite w fè yon ti pale sou sa pou mwen. Wi, sa se yon kesyon ki tricky. E menm jan sou non yo tou, paske yo deja konn ki non w te use deja. E non jèn fi ou, non maryaj ou, non retounen w jèn fi toujou, e ou single toujou, tout non sa yo, men pa gen sa nan dat de nesans lan, fò n fè atansyon paske toujou gen ti trick nan bagay sa yo. Se sèlman non, ou gen dwa gen 3, 4, 5 non diferan, men fò w itilize sèlman dènye a. Men jan w di a, e ouvè baryè, e se sèl dat de nesans lan n gen. Egzakteman. Pa gen, konprann? Pa gen afè w te gen youn, ou chanje dat de nesans, ou ka sonje non, men ann fè atansyon avèk dat sa a. E menm lè w te gen 100 tan isi, m ap mande w, pa egzanp, dat ou te rantre a, dat de nesans ou, dat ou fè nenpòt bagay, ou pa ka janm chanje. Sa w te mete Ayiti lè w t ap antre a, se li pou toujou sou tout papye isi. Egzakteman. Ok, kreyòl pale, kreyòl konprann. Ann avanse. Ok. Let's say list all date of birth you have used. We're not gonna put anything here. What is your city or town or village of birth? So, nan ka pa m nan, m renmen Jakmèl, n ap mete Jakmèl, ok? What is the country? Of course, se Ayiti, ok? Si m make H, li ta sipoze moute, ok? Ayiti. Ok? Epi n ap klike next. Ki gender? Èske w se gason, ou se female? M ap mete gason. Ok? Èske w se Spanish osinon pa Spanish, not Hispanic? Ok? Ki ras ou? Èske w blan? Èske w nwa? N ap mete black. Ok? Ki wotè w? Ok? Ann di ke wotè nou se 6. Ap di 6'2, for example. Ok? Ok? Konbyen w peze? Ann di ke w peze 250. Ok? Tout enfòmasyon sa yo, se pa bagay ki, se menm enfòmasyon ou jwenn nan lisans ou. Ok? Ki koulè zye w? Ok? Brown. Ok? Ki koulè cheve w? Ok? Black. Ok? Alright. We're gonna go next. Ok, what country did you live in before coming to the United States? Ok, ki peyi ou viv anvan ke ou te vin Ozetazini? Now, nan ka moun ki te vin, ki sòti Chili yo, Master B, e ki sòti Brezil yo, èske yo ka met Brezil osinon pou yo mete Ayiti? Bon, Ayiti, Ayisyen, depi se pou Ayiti, Ayisyen, men w te mèt nan nenpòt peyi, ou gen dwa met peyi a, depi ke w pa anrejistre a peyi sa, ou pa citizen nan peyi sa, ou pa, e sa rele, lè n gen yon green card, pa bò isi. Ok. E ou pa gentan gen yon green card, tankou n rele l pa bò isi nan peyi sa. Depi se Ayisyen, ou gen dwa sòti nenpòt kote. Ok. Men se sèlman ou pa ka anrejistre avèk lòt peyi a. Ok. So, sa vle di si yon moun t ap viv, dènye fwa kote l t ap viv se Chili, li gen dwa mete Chili. Si dènye kote l t ap viv la se Sendomeng, li gen dwa mete Sendomeng. Y ap deja konn tout enfòmasyon sa yo deja. Egzakteman. Depi lè w t ap antre a, e sitou pou moun ki pase sou bòdè yo, tout moun bòdè yo, y ap deja konn tout enfòmasyon moun sou bòdè yo, dènye destinasyon, yo deja konnen. Egzakteman. Ok. So, n ap kontinye. Next. What is your country of citizenship? Ok, kounye a la yo bezwen konnen ki peyi ou se sitwayen. Nan ka pa w la, l sipoze Ayiti. Paske sonje ke lè n te kòmanse n ap fè l, nou di ke nou ap fè l paske li tonbe anba kategori pou Ayiti a. Ok, when did your last enter the United States? Dat sa se dènye tan ke ou menm ou te antre Ozetazini. W ap jwenn li nan paspò, paske paspò la ta sipoze gon stamp sou li. Si w pase sou fwontyè a, e papye yo ba w nan fwontyè a ap gon dat sou li. So, nan ka pa nou an, an nou mete premye janvye 2023. Ok? Jis kon egzanp, ok? Jis kon egzanp. Ok. Where did you last enter United States? Ok? So, ki kote ou te antre? Èske se Miami? N ap pran Miami pou egzanp, men èske se Texas? Ok, kote ou te antre lè w fèk antre Lèzetazini an, ok, se la ke ou menm ou sipoze mete, ok? Alright, city, I'll just put Miami again. State, let's just put Florida. Ok? What was your immigration status when you entered the United States? Ankò la, se kote ke moun yo toujou jwenn yon ti pwoblèm, Master B. Paske chak moun gon sitiyasyon ki diferan. Ok, gen diferan viza, gen diferan aspè, men akoz ke Master B nou ap itilize egzanp sa tankou yon moun ki m te ka di w ki te pase sou fwontyè a osinon ki nan Biden, ki kategori le pli souvan ke w chwazi pou moun sa yo? Master B, ou tande m? La, èske ou jwenn mwen? Ou mèt desann toujou, m pral di w kisa l ye. Ou mèt pase pou mwen la, Cuban Haitian, ou ale toujou, w ap wè l. Ke nou te jwenn li dènyèman, wi, Cuban Haitian, ok. Well, let me see if I put Haiti, if it's gonna give me something. I'm just typing Haiti. Okay, right here. Okay. Nope, not that spouse. No, no, not this one. Okay. Cuban Right there. Haitian entrant? Yeah, gen refugee, Haitian denied refugee entrant, se pa li menm. Ok. On refugee entrant, men Haitian entrant, nou anpil mete l. Paske se li sou bò refugee sa tou. So, sa depan de status moun. Status moun nan, ou gen la tou, Haitian status under the Haitian refugees. Ok. Yes, ma'am. Ah, ok. Age. Okay, for the, okay, yes, that's the Biden program. Haitian Humanitarian Parole. Okay. HH6, HHP, here you go. Haitian Humanitarian Parole. Sa se pou moun ki nan Biden yo. Now, sonje, mezanmi, chak grenn moun diferan. Paske moun ki nan Humanitarian Parole la chwazi Humanitarian Parole, ok, sa se youn, ou menm ou gen dwa tonbe nan diferan kategori. Ok, ou gen dwa se yon moun ke yo te deny refugee, there's Cuban Haitian entrant. M pa konnen egzakteman nan ki kategori ou ye. Se ou menm pou tèt pa w pou ki konnen nan ki kategori ou ye. Men pou mesye dam Biden mwen yo, ok, hey, HHP, Haitian Humanitarian Parole, ok, it's a good category. Master B, ou ta pral di yon bagay? Wi. Non, sa m ta pral di w, e moun ki antre nan vizitè te antre yo tou nan B1, B2. Se moun B1, B2. Ki te rantre sou viza, ki tou ret isi. Se B1, B2 a, se kategori sa. E yo menm yo fil. Chak moun gon kategori. Kategori a ap ekri, refugees ap ekri nan papye yo ba yo, nan CBP One nan, sou border a, y ap wè status moun sa. Y ap wè status li, papye yo antre a. Ok, so spesyal, yeah. Yes. So, ok, so papye ke yo itilize, dokiman yo ba ou sou border a, dokiman yo ba ou lè w antre nan Biden nan, li gen ki status ke w te antre. Ok? So, pou ka pa nou jodi a, ann nou itilize HPP a, paske se jis yon egzanp, men nou te ka chwazi yon lòt bagay tou. Sa depan ki kategori ou menm ou tonbe ladan. Ok. E se n ap di tout moun nan Southwest yo, rele nou apre show a, e n ap tou gen kesyon, e n ap kite kesyon la pou nou, n ap kite lis la pou nou, tout moun ki vle pase anndan center a, yo kapab pase, rele nou apre, kounye a n p ap ka pran call. Ok, thank you. Ok. Now, what is your form I-94 arrival departure record? Si w gon I-94, mete l la. Ok? Si w pa gen youn, li se if any, you can move forward. Men, nou tout gen, ta sipoze gon I-94. Master B, gon jan moun yo ka tcheke I-94 a. Si yo pa gen papye a nan men yo, m kwè gon website ke yo ka al sou li pou yo tcheke I-94 yo. Correct? Yo ka ale sou Google, yo tape I-94, kote yo tape la, link la ap monte sou National, link la ap monte, epi y ap mande yo enfòmasyon e ki lè yo te antre egzakteman, ki first name yo, ki last name yo, epi e tout I-94 ap montre dènye rantre moun nan, ki lè l antre, ki lè l soti, ap montre tout stamp moun nan. Exactement. Ok, nan Google, ou pa bezwen ba li dirèkteman pou tout moun al ekri, men w al sou Google, tape l, egalman, w ap wè l. Ok, l parèt. Ok. Kesyon, Gina? Ekri kesyon nan chat la pou mwen. Ok? Yeah. Swa sou chat, yeah, w ap wè chat la bò kote w la, ekri kesyon yo pou mwen. Osinon ekri kesyon, paske nou vle fini avèk fòm nan, epi pou nou ba nou chans pou nou reponn kesyon. Ok. E byen rapid, moun ki ta, I-94 a byen rapid tou, gen dwa al nan cbp.gov la, epi y ap wè lis I-94 nan premye antre apre travel, e travel, y ap klik sou travel a, nan cbp.gov la, travel link lan, epi y ap wè link I-94 a. Se kòm di, w al sou Google, depi w make I-94, There you go. I-94 sou Google ap parèt. Sa pa gen manti ladan. Many, I-94 official website. Ok, boom, li devan zye nou la, nou gen kapabilite pou nou moutre w, n ap moutre w li. Ok. Se premye bagay ki w ap wè, depi w tape li, l ap montre. Yep. Li mande w get most recent one. W ap klike kote gen most recent one. Ok, yeah, l ap mande w èske ou aksepte term yo. Yeah, ou agree. Epi w ap mete enfòmasyon, non, prenon, dat ou fèt, ki peyi ou sòti. Ok, document number, boom. Alright, epi l ap ba ou. Trè fasil, ok? E n ap di tout moun toujou met sa prè. Se youn nan premye bagay ou ta renmen mete prè, lè w ap fil, tout papye w ap fil isi. I-94 a, jan w ap yo batiste w devan w, w ap gen tout bagay ou bezwen devan w, I-94 a se youn nan premye dokiman ou bezwen chita nan dokiman nan fòm ki devan w yo, anvan w fil aplikasyon sa. Ok. Now, youn nan kesyon yo se, what is the expiration date of the authorized stay? So, li mande w kilè l ap ekspire. So, m ap jis bay yon egzanp, I don't know, ok? Se paske ou menm w ap, nan I-94 la, l ap di w kilè li ekspire, si l te gentan ekspire deja. Ok, what is your passport number? Si w gen paspò nan men w, w ap ka mete l, Ou wè li, depi l mete if any, that's mean l ap kite m move forward, ok? So m p ap menm mete l, ok? What is your travel document number? Si w gon travel document number, w ap mete l la, if any. Si w pa genyen, ou pa mete l, l ap kite m move forward. Men ou menm ki antre la, si se ou menm ki ap fè l, enfòmasyon sa yo, ou genyen yo deja. Rezon ki fè m pa genyen nan, paske se kreye m kreye yon moun, ok, pou m ba w tankou yon egzanp. What country issue your last passport? Of course, it's Haiti, ok? Gon zanmi ki te poze m, e si m te fè paspò a Washington DC? It doesn't matter. Menm si w te bò isi, w al Washington DC, ou fè paspò, paspò la se yon paspò ayisyen li ye, se Ayiti ki ba w dènye paspò. Ok, what is the expiration date of your most recent passport or travel document? So ankò, n ap mete 12 12 2026. Ok, sa se nan paspò ki nan men w nan, w ap jwenn enfòmasyon an, ok, ki lè l ap ekspire. What other passport or travel document numbers do you have, if any? Nan ka pa nou, nou pa gen anyen, m ap move forward, ok? Next. What is your current immigrant status or lack of? Ankò, sa se kategori pou chwazi. Èske ou fè pati de H1, B1 visa, ok? Èske ou genyen yon A number, èske ou genyen a whatever, ok? So nan ka pa nou, se nou te chwazi HPP, I think, hold on, m pa sonje non an, ban m yon ti moman, te mwen si l ap pran. Ok, nou te chwazi humanitarian parole, nou pral chwazi menm bagay la ankò. Ok, humanitarian parole. Ankò, tout sa yo, sa depann de ou menm, paske enfòmasyon sa yo, yo endividyèl, yo pèsonèl a chak grenn moun, ok? Are you now or were you ever in immigrant proceeding? Immigrant proceeding, se lè ke ou sou pwosès depòtasyon. E pa vre, Master B? Se sa. Ok, mèsi anpil. Alright, so, nan ka pa nou, n ap di non. Si w se yon moun ki te sou sistèm sa, w ap di wi, ok? Next. Now, what is your A number? Ok? Ou ta sipoze, tout moun gon A number. Ok? Ou ta sipoze gen yon A number. Ok? Alright? But, nan ka pa m nan m ap mete I do not have a A number. Jis paske m pa gen youn. Men ou menm ou ta sipoze gon A number. Nan dokiman ke w t ap deal avèk imigrasyon, lè w pase sou fwontyè a, ou resevwa youn. Ok, nan your I-94 la, w ap jwenn de twa grenn tou, ok, ki ap ba w enfòmasyon an tou, ok? What is your social security number? Nan ka pa m nan, nou pa gen youn, ok? Si w se yon moun ki te la deja, ki te gen yon sosyal, yon bagay kèlkonk, ok, ok? Si pa egzanp, si w se yon moun ki ap re-anrejistre, ok. Alright? What is your USCIS online account number? Ok? Ankò, depi w te gentan kreye yon account, ou te gentan nan pwosès avèk USCIS, kèlkelanswa moun ke w t al jwenn, eskize m, pou ranpli enfòmasyon yo pou ou, yo konnen egzakteman online account number w la. Ou ka mete l, si w pa konnen, I do not have one or know it. Ok? Next. Ok, l ap mande w ki current status ou. Èske w marye? Èske w divòse? Èske w single? Go ahead, Master B. Ou ta pral di yon bagay? Non, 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 ou mèt ale paske w ap byen fè l. Ok. All right, all right. M fin pwofesyonèl nèt, Master B. Gen anpil moun k ap text mwen la, m ap text yo back. Ok, pa gen pwoblèm. Avèk yo, but w ap byen fè l. Ok. On what date did you marry your spouse? Ok, so si w marye, ok, n ap di ke m marye 12 2022, pa egzanp. Ok? So, si w marye, w ap mete sa. Si w single, w ap chwazi single. So, pou m fè l pi fasil, m ap chwazi single. Otomatikman, m chwazi single, li pa mande m dat m te marye ankò. Si w chwazi marye, l ap mande w ki dat ou te marye. Paske ke w konnen bò isi a, fanmi means a lot. Ok? Lè y ap pale de fanmi, y ap pale de ou menm a madanm ou, madanm a mari, manman ak pitit, pitit ak papa. Se sa ke yo ap pale. Se pa frè, se pa sè, se pa kouzen, ok, se pa bagay sa. Oh, ok, you must complete all field with a star to submit this form. Ok. Si w gen timoun, w ap ajoute timoun nan la. Sa mennen m pou yon bèl kesyon, Master B. Pandan ke m wè sa, m pa konnen si se te Gina ki te poze kesyon sa, e nou bezwen yon repons. Pou timoun ki vini nan Biden yo, Master B, ki vini anba paran yo, èske timoun sa, èske se pou ranpli yon TPS separe pou li? Ou menm lè w ranpli TPS sa, li mande ke si w gen timoun, ou ajoute timoun nan, èske timoun sa kouvri? Kisa moun sa yo sipoze fè? E chak moun gen case pa yo. Ok? Chak moun gen case pa yo, case pa w la pa case timoun nan, case timoun nan pa case manman papa. So, sa vle di ke timoun sa, menm si ke li anba 18 an, ou oblije ranpli yon TPS pou li separe. Fò w bay separe pou li. Wi, Ok. Sa separe. So, ok. So, lè w ranpli TPS pou timoun nan, ou p ap bezwen ranpli papye travay, paske, bò isi a, timoun nan pa bezwen travay, pa vre? Wi, vwala, vwala. Wi. Ok. Sèl si ke li ta yon timoun ki nan 16 an, 17 an, ou konnen yo ka al travay, ou konprann bò isi a, men pa al konplike bagay yo, nan opinyon pa m, annit ranpli TPS la, kite l jwenn TPS la, epi lè l fin gen TPS la, si l gen 17 an, ok, ou 18 an, depi l bezwen al travay, lè sa w a ranpli papye travay. Kòrèk? Wi, se sa l ye, se sa l ye. All right. Ok, so good. Yes. Men li pa ka gen sosyal, men li pa man, ou ka skip pati ki mande si l gen sosyal la. Ok. Sa, ok, so sa se yon bèl kesyon. Apre timoun nan fin gen TPS, Master B, li p ap ka aplike pou sosyal? Wi, ou kapab aplike pou sosyal, wi, èske ou tande mwen? Wi, ou kapab aplike pou sosyal pou timoun sa. E pou tout moun ki over aj yo, moun k ap fil papye travay yo, ou tou fè demann sosyal la anndan fòm 765 lan. E fòm sa, se yon lòt lè n a vin sou li, ou pou fè, ou mande sosyal la nan fòm 765 la. Men pou timoun nan, ou kapab fil sosyal la paske y ap voye sosyal pou li, ou sosyal ki make non-otorizasyon pou travay. E se pa work permit, se yon sosyal pou timoun nan. Wi, ou kapab. Epi avèk sosyal sa, w ap kapab jwenn benefis ke w sipoze jwenn pou timoun nan. Li jis pa otorizasyon pou yo travay. E sonje byen sa n di, wi. Moun k ap fil pou la premyè fwa yo, moun ki pa gen papye travay, lè y ap fil 821 an, ki tou konekte apre yo di w tou, e si w bezwen papye travay la, 765 lan, e fòm sa a ou tou aplike pou sosyal pou tèt moun sa a. Moun sa a aplike pou sosyal li, pou l jwenn sosyal travay li. E bon sosyal sa a. Men gon sosyal, moun nan kann antre, si l pa gen tan gen papye travay li, li gen dwa aplike pou sosyal, men lè yo voye sosyal sa ba li, sosyal sa make, li pa pèmi pou travay sou li. Konprann, se sosyal pou kapab montre ke nan peyi a w la. Ok, men sosyal sa ou fè a 765 lan, se sosyal, bon sosyal kote ou ka fil taks ou, ou ka fè tout sa w vle avè l la. Se sosyal sa ou fè. Men, timoun nan li menm, kote l gen papye li, wi, ou fè demann pou sosyal pou timoun nan. Sosyal pa timoun nan. Yeah, apre l fin gen TPS li. Wi, ou kapab fè sa. All right, Gina. Ok, so good. Man, gade enfòmasyon n ap bay moun. Mezanmi, mesye. E pa de lajan non m fè Master B pèdi jodi a. Master B, I'm so sorry, brother. Mèsi pou tan an, mèsi. Dènye fwa m tande yon zanmi k ap plenyen, k ap di, men, e Master B ap fè moun pa fè kòb, or misye t ap pale ke. Yeah, yo di m sa toutan, Master B. Te m di w, Master B. Wi, wi. Yo email mwen. Ok? Yo menase m. Yo di m ke m ap kraze biznis yo. Yo di yon pakèt bagay. Mezanmi, nou pa ka kite moun yo ap soufri. Gen moun nan kominote a ki ka ranpli papye sa a pou tèt li. Si moun nan pa gen ase kòb pou l fè l, li ka fè l. Ok? But, si l pa kapab, ebyen, li al jwenn Master B, Master B a ede l ranpli l epi l a chaje. Men m kwè ke nou dwe kominote a enfòmasyon sa yo. Wi, wi, nou sa, paske sitou pou moun k ap fè mache nwa sa, e ou konn sa byen, 1500 dola, 2000 dola. Nou menm, gon ti fi, e si gon 200, 300 dola nou ka fè, nou fè l, men si moun nan ka fè li tou, sitou pou epòk sa ou rele nou, ou di ede w pou fè sa, e nou pa t ap ka refize sa. Paske nou konnen moun yo, yo bezwen fè l kounye a la, e yo bezwen met tout ti bagay nan men yo, e an kake. Yo bezwen bagay nan men yo la. Anvan ou konnen sa t rive a pral rive, ka rive. Ok? Se trè enpòtan, trè, trè enpòtan, ede w lòt, ede w lòt, ede w lòt, paske nou pral bezwen. Exactement. So, all right, now I say, are you now the guardian or are you accompanying another individual who has been found to be inadmissible and who has been certified by a medical examiner to be helpless due to sickness, physical or mental disability or infancy? All, sèl ap mande w, èske li mande w, èske w gon moun ki ansanm avè w, ke yo te jwenn ke ki pa ka antre bò isi, osinon moun sa a te gen dwa se yon moun tou ki gen yon pwoblèm medikal, osinon se yon moun ki gen dwa endikap, ok? Majorite nan nou pa gen pwoblèm sa a, so nan ka pa m nan m ap mete no. Si w se yon moun ki gen pwoblèm sa a, w ap oblije mete yes. Si w mete yes, pa egzanp, li pral mande w pou esplike. Ok? Epi w ap bay esplikasyon, petèt se pitit ou, petèt se madanm ou, yon bagay kèlkonk. Ok? Men nan ka pa nou, n ap mete no. Ok, do you have a communicable diseases or public health significance? Communicable diseases, le plus souvent, y ap mande w èske w gen yon maladi ki kontajye. Pa egzanp, si moun nan fè tibèkilozis, si moun nan gen tout kalite lòt fòm de maladi, ok, si moun nan mete wi, l ap mande w pou esplike, pou di ki maladi ke li ye. Men majorite nan nou, se non ke li ye, ok? Do you have or have you ever had a physical or mental disorder? Èske w te janm gen pwoblèm mantal? Ok, ankò, si w mete wi, l ap mande w pou esplike, men majorite nan nou, se non, nou mete non, ok? What is your country, oh, come on, come on, come on. Ok, what is your country of nationality? Again, w ap wè ke gen anpil kesyon li poze w li 2, 3, 4, 5 fwa. Ok, pa chanje repons ou, paske si w se Ayisyen, ou rete Ayisyen. Ok? Si w te kòmanse avèk Ayiti, ou rete Ayiti, paske w ap fill TPS la anba the country designated ki se Ayiti. Ok, I entered the United States on the following date and have resided in the United States since that time. Ann di ke ou te antre, m bliye konbyen lè m te di m te antre a, but kòm nou p ap submit, li p ap anpil pwoblèm. Ankò. I-4 a sa, I-4 a bay moun egzakteman dat la. Egzakteman. So, si w se yon moun ki te ranpli I-94 a, ok, ladan, li gen dat la. Bon, depi w antre bò isi a, nan I-94 la, li gen dat la. So, ou pa bezwen al chèche, w ap bay tèt ou pwoblèm, annik rale I-94 a, l ap di w egzakteman ki lè w te antre. Have you ever traveled to and entered a country other than your country of nationality, okay, or last residence before your last enter the United States? Sa enpòtan pou moun ki te kite Ayiti, pa egzanp, ki pase Chili, Brezil yo, Master B, m kwè kategori sa, y ap oblije di wi. Right? Se sa n t ap pale talè a la, paske yo deja konnen, se moun CTC1 yo, yo deja konnen, moun pase border yo, pil moun sa yo, yo deja konnen, ou oblije mete. Ok. Now, pou moun ki vin nan Biden yo, of course, li ap non. Ok? All right. Have you ever unlawfully vote in the United States? Silvouplè, ou pa janm fè sa, ok? Si w pa sitwayen ameriken, ou pa ka vote bò isi. Answer a se non. Have you ever claimed to be a US citizen? Se sa ke m di moun yo pa bay moun manti. Pa janm claim ke w se sitwayen ameriken, ok? Si w pa sitwayen ameriken. So, repons lan se no. Have you ever ordered to be removed and be deported from the United States? Si w se yon moun, pa egzanp, ke yo te bay order pou kite Lèzetazini, w ap oblije mete wi. Men majorite nan nou se non, paske majorite nan nou yo pa t janm ba nou yon court order ki mande nou pou nou kite osinon pou yo depòte nou an Ayiti. Men si w se moun ki nan kategori sa, w ap oblije mete wi, epi w ap oblije esplike ki rezon ki fè sa. Ok? Have you ever voluntarily departed the United States under an order of removal? Si w se yon moun ke yo te order pou yo depòte w, moun leve yon bon jou, ou depòte tèt ou pou tèt pa w, w ap oblije mete wi. Epi w ap mete yon esplikasyon. Men majorite nan nou, ankò, se non ke li ap ye. Ok? Have you ever failed to attend or remain in attendance at any immigration proceeding to determine your admissibility or deportability? Nan kondisyon sa, Master B, pou kesyon sa, èske moun ki patisipe, ki te pase sou CBP One sou fwontyè a, èske moun sa yo ta sipoze mete wi epi bay esplikasyon? Master B, ou tande m? Nou pa tande w non, si w ap pale m pa tande w. Èske w tande m la? Wi, wi. Ya, kounye a m tande w. E kounye a m tande w tou wi la. E reponn kesyon an mwen ankò, silvouplè. Ok. So, yo poze kesyon, have you ever failed to attend or remain in attendance at an immigration proceeding to de, ah, m gentan reponn kesyon. To determine your admissibility or deportability. So, pa egzanp, m kwè sa, kesyon sa se pou moun ki, si yo te gen yon order ki di yo pou y al wè USCIS, ok, osinon al wè ICE, ok, e yo pa t ale, y ap mande, m kwè se sa kesyon sa ye, pa vre? Wi, se sa. Si ou te gen pwoblèm deja, ou pa t janm al kote, si ou te gen yon report pou t al bay, si ou te gen pou al depoze, ou pa t janm ale. Yeah. Si ou pa t janm ale, ou depòtasyon tou. Egzakteman. So, si w mete wi, w ap oblije bay yon esplikasyon pou ki rezon. Ok? Men majorite nan nou ap non. Ok? Has an immigration judge, ok, ever determined that you file a frivolous asylum? Sonje ke nou te pale a, lè w ap ranpli azil, make sure ke enfòmasyon w bay la vre. Ok? So, kesyon sa, yo mande w èske te janm gon jij ki detèmine ke ou te ranpli yon asylum nan fraud, pa egzanp, epi yo jwenn ke ou pa kalifye pou sa. Majorite nan nou, se non, espesyalman si w antre sou Biden osinon sou fwontyè a. Have you ever, by fraud or willfully misrepresenting a material, sought to obtain a visa, ok, admission to the United States or any immigration benefits? Lè w wè ke moun ap mande w lajan pou yo fè w pase anba, sesi, se lòt bò, tout sa tonbe nan kategori fraud, ok? Majorite nan nou ta sipoze non. Depi w patisipe nan zak fraud, m garanti w ou p ap resevwa TPS sa. Have you ever assisted any other person to enter the United States? So, menm lè ke w pa t fè l pou tèt pa w, si w te ede yon lòt moun fè sa, w ap nan pwoblèm tou. So, li sipoze no. Alright, next. Johnny, Johnny, e byen rapid, e kesyon sa nou sot wè talè la, e gen yon zanmi ki fè tèks mwen, ki poze m menm kesyon sa. E si yon moun, si moun te la deja, moun sa retounen, nou konnen anpil moun ki retounen, yo pran yo, yo pran anprent yo, yo wè kiyès yo ye. Men yo still, e apre 90 jou, yo release moun sa yo. E moun sa yo, fò yo gon avoka yo wè, paske case sa pa senp. Moun ki t ap re-antre ankò, ki te deja sou depòtasyon, k ap retounen, Ayiti gen pwoblèm, nou konnen e jan peyi nou an danje, men pandan moun sa yo anndan, anpil moun sa yo konn chache fil azil politik la. E nan kesyon sa, moun sa fò l di wi. Si l di non, rapidman, menm si yo kite yo ale, m wè al dèyè yo ankò. Oblije di wi, jwenn yon avoka byen rapid. Exactement. Ok. All right. Have you entered the United States as a stowaway? Stowaway, sa vle di an kachèt. Petèt yo mete w yon kote, ou antre an kachèt. Majorite nan nou se non. Ok. Did the former immigration INS, se konsa yo te konn rele l before, ever impose or has DHS ever imposed civil monetary penalty on your proceeding or using false documentation? So si, pa egzanp, ansyen pwogram imigrasyon yo, yo te jwenn ou koupab pou yon bagay kèlkonk kote ke yo pini w, yo fè w peye amann, ok, w ap oblije di wi epi w ap bay esplikasyon. Men majorite nan nou, se non. Have you now subject to final order for violation section 274, using false documentation to unlawfully satisfy a requirement? Section 274, si w te bay yon manti, yo jwenn ke se manti ou te bay, epi yon jij gentan mete yon order sou sa, ok, ou menm w ap oblije mete wi, w ap bay esplikasyon. Ankò, majorite nan nou, se non. Just be honest, ok? Just bay moun yo verite, yo gen enfòmasyon yo deja, ok? Have you ever been or are you now a member of the Communist Party? Mwen, m konnen anpil Ayisyen renmen kominis. Mwen sa k fè lè m wè nou sou YouTube, mwen wè nou sou TikTok, mwen wè nou sou Facebook, ap di viv Larisi, viv kominis, viv Lachin, epi w ap viv la, ou pa menm gen papye menm, ok? Sonje tout sa yo tou, se sitiyasyon ke nan kondisyon sa yo, jis mande w èske ou pa t janm manm yon pati kominis, osinon yon totalitarian party, ok? Li sipoze non. But, be careful sa w mete an liy. Have you ever participated in Nazi persecution? Of course is no, pa gen janm Ayisyen ki patisipe nan sa. Have you ever order, incite, assist, or otherwise participating in the persecution of any other person? Ok. Mwen wè anpil Ayisyen ki ap viv la ankò Ozetazini, Master B, ki ap pèsekite, mo a se pèsekite. Lè w moute sou TikTok, w ap pèsekite yon moun paske relijyon moun nan, osinon nasyonalite moun nan, sè dènye tan, paske moun nan masisi, osinon li madivin. Si moun sa a pote plent ba ou, ou nan yon pwosedi konsa, sa ka ba w pwoblèm. Silvouplè, evite, evite, evite. So li jis ap mande w, èske w pa t janm patisipe nan bagay sa yo? Se gwo bagay w ap di la, paske moun ki sou Facebook, sou rezo sosyo a, Spesyalman sou TikTok. Spesyalman sou TikTok. E anpil nan moun sa yo, yo nan Biden, yo sou TPS, ok? Sa w di yo sou rezo sosyo yo gen konsekans pou yo, ok? Have you ever ordered, incite, or call for committed help with, otherwise participating in act involving torture or genocide? Si w se yon moun ki te pase nan, ki te patisipe nan tòtire moun, ou te patisipe nan tel kind of violence, majorite nan nou ta sipoze non, ok? Have you ever ordered, incite, call for Otherwise, participate in killing any other person. Si w patisipe nan touye moun, w ap oblije mete wi epi w ap bay esplikasyon. Men majorite nan nou se non. Ok? Same thing, se menm bagay sa yo, tout sa yo se non. Have you ever engaged in terrorist activity? Ok? Fèt atansyon, paske gen de moun ki pa konnen definisyon bagay yo sou rezo sosyo. N ap di voye tèl bagay moute, tèl bagay nan Middle East, ok? Nan peyi Oryan yo, n ap voye yo moute, nou pa konn kisa sa vle di, fèt atansyon, ok? Have you ever participate or otherwise participate any kind of sexual contact, relationship with any person who has been forced or threatened? Si moun nan te jwenn, yo jwenn li ke l te patisipe nan bagay zak kadejak, rape, yon bagay kèlkonk, ok, hey, se pou kategori sa ke yo poze kesyon. Majorite nan nou se non. Si w se yon moun ki pèsekite moun pou relijyon, bagay yo, ankò, w ap oblije di yes, men majorite nan nou se non. N ap oblije al yon ti jan pi vit paske tan ap fè nou defo. Have you ever served or been a member or participating in any military unit, police unit, self-defense unit, ok, rebel group, guerrilla group, militia or insurgent organization? Ankò, Master B, nou p ap antre byen di nan bagay sa yo, men si w te polisye an Ayiti, w ap oblije di wi epi w ap esplike, ok? Si w te moun ki te patisipe nan zak bagay, jan m wè gang ap fè tout bagay sa yo an Ayiti, listen, m pa konnen, ok? W a degaje w. Men majorite nan nou ta sipoze non. Have you ever served or worked in any prison or jail, okay, or any other situation that involve detaining person? Majorite nan nou ankò se non. Alright, majorite kesyon sa a se non. Majorite, tout kesyon sa a se kesyon ki deal avèk kesyon legal. Have you ever participate or selling or providing weapons to any person? Ok, whom to your knowledge use them against another person? Èske w te patisipe, osinon w achte zam, osinon w bay yon moun yon zam, ok, pou yo fè yon zak sou yon lòt moun, ok? Faites attention, ok? Have you ever received any type of military training? Ok, si w te yon moun ki te pase nan yon fòs polis kèlkonk, osinon si se yon moun ki te pase nan militè, yon lòt peyi, ya, w ap oblije di wi. Ok? Abedou, mete w sou mute, mete w sou mute. Have you ever recruited, enlisted, okay, or use any person under 15 years of age to serve in an armed forces or group? Si w te yon moun ki patisipe nan rekritman timoun pou fè yo patisipe nan yon gwoup, ke se nan yon lame, ke se jan w rele l la, ok, yo poze w kesyon sa. Majorite nan nou, se non. Ok, have you ever used any person under the age of 15, ok, to take part in hostile or help provide service to people in combat? Ok, si w se yon moun ki patisipe nan rekrite jèn timoun pou al fè yo mete yo fè manm tèl bagay, manm tèl katye, tèl sesi, tèl sela, nou konn sa m ap di a, ok, faites attention, men majorite se nou, se non. Èske w pa janm vyole relijyon yon moun, freedom relijyon yon moun, ankò majorite nan nou se non. Pa bay manti nan bagay yo paske menm lè yo poze w kesyon yo konnen pafwa le plus souvent. Are you the spouse or child of an alien who unlawfully trafficked in any controlled substances? Petèt ou gen dwa si w se pitit yon moun, osinon mari, osinon madanm yon moun ke yo te jwenn ke ki t ap trafike controlled substance. Controlled substance le plus souvent, sa sa vle di se dwòg, ok? Majorite nan nou se non. Alright, trafficking in person, yeah, no, no. Ok. Ok, human rights trafficking, ankò se non, ok. Ok, human trafficking, ankò se non. Ok, majorite nan nou se non. Have you ever been convicted of any felony in the United States? Zanmi m yo ki renmen bwè epi y ap kondwi, si w bwè w ap kondwi, yo kenbe w se yon felony ke l ye. Ok, si w bat yon moun, ou bat madanm ou, ou bat mari w, se yon felony ke l ye. Ok, si w te jwenn, yon jij te jwenn ou koupab, ya sa k fè yo poze w kesyon sa a. So si se wi, w ap di wi epi w ap esplike. Have you ever convicted of any misdemeanor? Ok, misdemeanor, li pa yon felony, li mwens ke yon felony, men si w tonbe nan kategori sa a, w ap oblije reponn li. Si w se yon moun ki nan kategori sa a, ou gentan konnen deja. Yon jij gentan di w sa deja. Ok, no. Ok, crime, no. Let me see. Violation of controlled substances, dealing with drugs, no. Ok, conspiracy to violate any law, no. Ok, tout sa yo nou ta sipoze non. Ok, m p ap rete sou tout bagay legal yo. Mwen jis ap panse mwen ba nou benefit dout la, ke se non ke li ap ye pou nou. Ok? Have you ever, whether in the United States or any other country, been arrested? Si yo te janm arete w deja, w ap oblije mete wi, w ap oblije bay esplikasyon. Ok? Same thing. Minor traffic violation, so, yeah. Have you ever in the United States or any other country convicted? Yeah, si yo te jwenn ou guilty, w ap oblije bay esplikasyon. Si pa egzanp ou te yon moun ke yo te jwenn guilty pou yon krim epi yo ba w yon padon, sinon yo ba w yon amnisti, w ap oblije fè yo konnen tou. Same thing. Si pa egzanp yo jwenn immunity, same thing. Ok, same thing. So tout sa yo ta sipoze non. Ok, have you ever engaged or do you plan to engage, right, in any activity to violate any law of the United States relating to espionage or sabotage? So, si ou plan pou, si ou te moun ki te nan bagay fè espyon pou lòt peyi kont Lèzetazini, se sa k fè yo poze w kesyon sa. Ok? Alright. Tout kesyon legal yo, ta sipoze non. Ok? So, m p ap menm bezwen ale tout sa yo, paske m kwè, mwen menm, m kwè ke majorite nan nou, se non ke l ye, so se sa k fè ke mwen mete non. Men si w se yon moun ki te patisipe nan bagay sa yo, w ap oblije mete wi epi w ap bay esplikasyon. Trafficking drugs, no. Controlled substances, still drugs, no. Pwostitisyon tou, sa depan ki eta ke w ye, ok, li ilegal, ok. Ti mesye dam ki renmen fè djòlè pou krèy yo, ok, se pwostitisyon sa ye tou. Ok. Ok, have you ever been drug abuser or drug addict? No. Do you practice any polygamy? Polygamy sa vle di ke si w kwè nan gen 2 madanm, 3 madanm, 4 mari, 5 mari, majorite nan nou se non, ok? Have you ever detained, retained, withheld custody of a child? No. Human trafficking, ankò, non. Ok, m ap mete non pou tout zak ki gen relasyon avèk bagay kriminèl yo, paske mwen menm mwen jis panse ke majorite nan nou, ok, se non ke li ap ye. Alright, now, nou rive nan dènye moman Master B, ke kote ke mwen p ap ka kontinye akoz de dokimantasyon ke yo mande. Ok, e pati sa, m vle moun yo pay attention, ok? Depi w wè nou fin fè tout sa, nou fin reponn tout kesyon yo, sa se dènye pati nan klas la, ok? Dènye pati a se lè ke yo mande w prèv, ok? Yo mande w prèv pou nasyonalite w. Pa egzanp, w ap bezwen pran foto yon paspò w, epi w ap vin la, w ap upload foto paspò a, ok? You see, you must complete all field of aspect to submit this form, okay? Proof of identification, right? Passport cover, birth certificate, any national identification form from the country of origin. So, ak de nesans ou, paspò, ok? E tout bagay sa yo ap bezwen an anglè tou. E sonje byen, tout bagay sa yo fò yo translate. E premye paj paspò a, epi birth certificate la, make sure ke l translate, e toujou voye orijinal la tou, kopi k an fransè a. Egzakteman. Ok, lè w fin kolekte tout sa yo, se yon kesyon de pran li, epi drop li la, ok, epi li ap upload li. Lè w fin upload li, l ap mande w prèv pou rezidans. Se pa egzanp, si w gon bill, ou gon lisans, yon bagay kèlkonk, ok, and that's it. You ready to submit. Ok? Akoz ke se pa ka sa ke m gen devan m nan, se pa yon ka ki reyèl, mwen pa ka kontinye ansanm avè w, paske m pa ka bay prèv paspò, tout bagay sa yo. Mwen ka mete l, men m p ap ka kontinye, ok, ansanm avè w, ok? Men depi w rive nan pati sa, sèl sa w gen pou fè, se bay prèv yo. Lè w fin bay prèv yo, li ap ba w yon opsyon pou revize. fòm nan, tout kesyon ke w te reponn yo. Lè w fin revize fòm nan, epi w ap peye, y ap ba w, l ap mande w pou w peye, w ap mete kredi card ou peye nòmalman, epi w klik submit, epi li pral jwenn imigrasyon tou dwat. Nan moman sa la a, Master B, n ap pran kesyon nan men moun yo, ok, n ap pran kesyon yo one by one. So, si w gen yon kesyon, n ap mande w pou leve men w, fè m konnen si w gen yon kesyon, epi pou Master B ka reponn kesyon yo. Nou genyen apeprè 10 osinon 15 minit pou nou pran kesyon. Oh, non, nou gen mwens ke sa, paske m deja reponn anpil kesyon la, tout moun nan sa. Oh, ok. Ki reponn nou, e kisa pou yo fè, nou ap di tout moun, nou p ap pale pou n di tout moun pou yo kite peyi a, pou yo sove, non. Non. N ap moutre yo kisa pou yo fè. N ap ede tout moun, nou di pye kout pran devan. Se nan sans sa ke n ap pale. E kesyon ke mwen jwenn, e se kesyon border a, moun ki te la deja, ki rantre. Epi kesyon nou sot reponn nan la, moun nan repoze menm kesyon sa, kesyon sou afè batistè a. Kesyon sou afè batistè a, sonje byen, si w gon ou birth certificate la, e fò w translate li, fò w fè, epi yon moun ki konpetan. Fò moun nan mete kiyès li ye, kiyès ki translate li pou ou. Ok, ki kote w ale, ap fè l pou ou. Ok, nan One Love Tax Law, nou fè sa, nan Caribbean Center a, se la ke m chita, anndan Radio Caribbean nan, lòt bò a, se Caribbean Center a, nou gen la, e depi 10 an, nan adrès sa nan 941 an. Apre translate la, fò moun nan di kiyès li ye, li pwofisyan, e li kapab, li nan level pou l konprann anglè a, konprann fransè a, ke l mete an anglè a. W ap voye kopi fransè a ankò, nou di w sa, voye kopi orijinal fransè a, epi voye kopi anglè a. Lè ke w upload sa, epi voye kopi premye paj paspò a, epi apre voye yon kopi, si gen nenpòt lèt, nenpòt bagay ke w te jwenn nan adrès ke w ye a, voye kopi sa. Epi moun, byen rapid, moun ki gen kesyon, e lè yo moun kisa pou yo fè, si m te isi kounye a m Boston, si m te isi Philadelphia m ye, se Ohio m ye, make sure anvan 30 jou, menm kote w move lan, pou chanje adrès la. Pou al online, nou pa, se pa kounye a, nou pa gen tan pou n fè sa kounye a la. Non. Al online, chanje adrès la, fò moun montre w, oswa yon lòt lè, n ap gentan fè klas sa pou w. Rele nou pou plis enfòmasyon, e ouvè baryè toujou, baryè toujou ouvè pou nou. That's it. Wi, chanje. Ou menm ki Ohio, ou menm ki deplase al Boston, ou menm ki deplase al New York, ou te Miami, oswa w vin Miami, ou vin nan zòn nan, ou vin Florida, chanje adrès yo imedyatman. All right, gon moun ki gon men anlè, Gregory, go ahead, poze kesyon an, Gregory. Ok, m salye w Master B, m espere w anfòm. Ok, kesyon m nan, kisa l ye nòmalman, kòman di an? Anfèt, m ka di w ke sa gen anviwon plizyè mwa, anfèt, m gon zanmi m ki antre Etazini. Men li marye avèk yon mesye. Men mesye a, anfèt, li rezidan Etazini. Anfèt, kisa k pase nòmalman kote w pase rezidans lan? Bon, sa k pase, ou konnen Etazini, men gen moun ki Etazini, anfèt, ki vrèman pa konn enfòmasyon, ou konprann non? Se al lakay yo, al travay, anyen ankò, ou konprann non? Gen enfòmasyon yo pa gen. Anfèt, kisa k pase? Anfèt, fi a menm bezwen rezidans kounye a, piske l marye avèk mesye a, e fi a gen 2 pitit e tou sa. Kounye a, m kwè ke men l kontakte. Anfèt, se yon moun k ap travay, anfèt, nan bay sèvis pou bay enfòmasyon sou bay rezidans, tou sa. Kounye a, m kwè yo mande l ke, anfèt, 8000 dola pa tèt. Antou, m kwè yo mande, anfèt, anviwon, paske se fi a avèk 2 pitit li, m kwè se 16000 dola, ok, anviwon 24000 dola pou yo 3. 24000 dola, pou fè kisa? Bon, pou rezidans lan. Non, non, non. Kiyès ki mande yo 24000 dola? Pou yo ranpli papye a pou yo? Wi, egzakteman. Se sa, wi. Ah, monchè. M ap reponn kesyon an pou ou. Ey, te m di w, fè moun nan rele, ey, gade sou ekran an, fè moun nan rele Master B dirèkteman. Paske ranpli papye rezidans, e bon bagay ki fasil, m p ap konseye. Gen de bagay m pa konseye moun nan fè pou kò l. Ranpli rezidans, ranpli azil. Men nimewo Master B sou telefòn nan, I mean, sou ekran an, ki 941 613 94 72. Fè moun sa rele ofis li, epi y ap di moun nan egzakteman konbyen y ap chaje l pou ede l ranpli papye. Kèlkeswa kote l ye Ozetazini an, yo ka ede l ranpli papye. Florida l ye, Florida l ye, Florida l ye. Ebyen, lakay ou l ye, Master B. Ok, pa pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. So, yeah, Master B, ou mèt reponn kesyon an. Yo poze, yo bezwen 24000 dola nan men madanm nan pou yo ranpli rezidans pou li, papye rezidans pou li. Ebyen, se nan kontèks sa a nou n ap ede moun yo, n ap fil, e sa apremidi a la, n ap fil pati sa a pou moun yo. E pou moun ki pa kapab, pou moun ki pè al fil tou, paske se twòp kòb, e moun ki pa gen kòb nan men yo, e nou bay opòtinite a, e pou yo kapab lakay yo, yo ka feel ou frè ou sè ou kouzen ou kouzin pou ede w lòt fè l, e ou konnen, e nou p ap pran djòb moun nan men yo, nou p ap fè sa, men moun yo bezwen l, yo bezwen l, yo bezwen ti papye sa, sitou nan epòk nou ye la kounye a la. Yo bezwen fè l, e mande tout moun ki ka degaje yo, montre w lòt fè l. Si n gen ti kesyon, n a rele nou, pa bò isi, pa rele n ak kesyon ke se pa kesyon sa, se yon kesyon ki lwen, e rele nou, epi si w nan zòn nan, ou vle nou ede w, nou gen e tout moun sou plas. E nou toujou tande madam Farah nan anndan Nepoz, madam Gina e anndan Port Charlotte, epi nou tande menm nan tout case sa w sot pale yo, case green card, case maryaj, case bagay sa yo, se case sa nou antre nou ede moun yo. E gon seri case ke nou menm nou pa kapab, ki depase nou, se lè sa nou antre avèk avoka peyi a, e tout avoka gwoup nou avèk yo e mete men nan case sa yo. Ok, thank you Master B. All right. Ok Gina, kounye a Master B ka tande w, ou mèt poze kesyon. Ok, se konsènan pou, paske gen moun ki fè m konnen ke si ke timoun nan genyen food stamp, li ka pa peye TPS la. Paske mwen fil TPS pou manman, m pa t konnen manman peye nòmalman. Men pwoblèm mwen se pou timoun nan, ki kote m prale pou m jwenn fòm pou mwen fè waiver a pou li? Alright, bèl kesyon. Master B? Bon, e nou nan pati TPS la sèlman, men gen yon fòm 912 ki rele waiver. Fòm sa se yon fòm 912, ou ka ale nan USCIS la, ou ale ou tape fòm 912, 912. Se fòm waiver. Fòm waiver a, li pa twò fasil, se yon fòm ki mande w ti matematik, avèk tout responsablite w gen nan kay moun nan abite a, konbyen kòb ke l fè, e kisa ki pèmèt li fè l pa ka peye l. E depi w ka byen fè fòm sa, anpil fwa fòm sa se 50-50 ke l ye. Ok, 50-50. 50-50 chans. Paske anpil fwa nou wè yo voye yo tounen ba moun yo pou yo refill li ankò. E, ou konprann, fò w mete tout expense ke w gen, tout depans ou gen pa mwa, kisa ke w ret nan men w, se de sa, e apre konbyen kòb ki apre finance, tout depans ke w gen, sa w antre, income ou antre a, depans lan, sa k rete a, ou pa ka peye, men poukisa ke w kapab jwenn waiver sa. Wi, fòm sa egziste, men fò l byen fèt. Ok. Men se manman timoun nan k ap fil pou li, se pa mwen menm, paske timoun nan se yon timoun ki vini nan pwogram nan. Ok. Men se just lakay nou manman l ye, avèk timoun nan, timoun nan pa sou responsablite mwen, kòmsi pou m al bay tout, konbyen kòb mwen touche, konbyen kòb, paske se pa mwen menm k ap peye l pou li. Non, non, met enfòmasyon manman an. Manman ap travay kounye a, e pa vre? Non, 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 manman p ap travay. Manman antre nan Biden, konbyen tan l gen bò isi? Prèske 1 an. Ah, prèske 1 an l pa al travay? Non, l pa ka jwenn. Oh, ok. Met enfòmasyon manman, moun ki responsab li a, paran an, epi men kisa l genyen, pa gen travay, men poukisa ke l pa, ou fil papye sa yo, ok? Yeah, enfòmasyon paran. Step by step yo, tout step yo nan fòm 913 la, si w pa ka, e pa rele nou, epi nou ka ede w, m pa konn si se Florida w ye, e rele e moun ki ede moun e fè fòm sa, e nan Naples, se nimewo sa w gen dwa rele l 239, sa w te wè sou ekran an, se nimewo Naples la, oswa Ka pran nimewo a mwen, Johnny, silvouplè. Yeah, mwen mete l sou ekran, li se 239 963 90 22. 239 963 963 90 22. 22. Men bon, nou rete 3 minit. Wi la. 3 minit, 3 minit, 3 minit pou nou ale, mezanmi. Ok. All right. So, si pa gen lòt kesyon, m ap kite Master B ale epi pou m fè konklizyon an. E m pa wè gen lòt kesyon non la. Ok. All right. So, Master B, ankò, hey, mèsi paske w pran tan w pou vin la. Mezanmi, si ke nou te renmen enfòmasyon sa, si nou gen tout enfòmasyon ke n te bezwen mwen ba nou, ok, fè m konnen. Ale sou ouvribarriere.com. Lè w rive sou ouvribarriere.com, oh, te mete l sou ekran pou n ka wè. E konsa, li ap pi fasil. M ap di w mèsi anpil paske pou bèl travay sa, paske w toujou la ap ede pèp la, w toujou la e pou fè klas pou yo, w toujou rele nou a lapèl. E nou te wè e nou gen avoka peyi a t ap eseye pran kontak avèk nou, m pa konn si l te antre. Non, li pa t antre, m pa wè l, li pa t antre. fò n ale. Jimmy, gon kesyon Bernadette ou pa reponn wi, m tande l di ou pa reponn kesyon l lan. Oh, ki reponn, ki kesyon? Se e nan M pa konnen non. Oh, talè, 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 te make sure ke nou reponn tout kesyon yo. Oh, sorry Bernadette. Eh, Master B, dènye kesyon avan w ale. Èske li posib pou yon moun ki gentan gen TPS kapab file pou travel document kounya? E wi, tout moun gen TPS kapab. Ou konprann? E m toujou di moun, pa fòse, men w kapab. Wi, travel document, depi w gen TPS ou, ou kapab mande travel document, ou kapab file pou li. Ok, so good. All right. So Master B, yeah, Mesye François, avoka, m pa wè l la, li pa t moute, malerezman. Nou espere pwochèn fwa, li a moute e ba nou kout men an. M pa ka tande w, Master B, ou sou mute. Li nan yon klas nan Miami nan 913, li nan yon klas bagay moun k ap achte kay, moun k ap devlope kay, li te di l ap gentan antre depi nan 15 minit, m pa wè li. Men, e menm m prale, ou gen dwa wè li menm, li flache l sou liy nan. Ebyen, e Johnny ankò, ouvè baryè a, chapo ba, monchè, e God bless you, paske moun yo bezwen sa. Epi, depi ou fè apèl la, ou konnen, nou la nan Caribbean Voice la, nou la avè w. Ok? Thank you, thank you so much. Thank you so much. All right, guys, one more time, this is how you can find Master B. Sa se enfòmasyon Master B ki sou platfòm nan kounya la, w ap gade, w ap wè, e Caribbean Community Center, li gen telefòn ni, tout kote li gen lokalite yo. Mwen menm, mwen renmen chanje mayo pou moun ki swe pou mwen. E se youn nan moun, e depi sou ba domèn imigrasyon, depi mwen rele l, mwen mande l pou l ban m yon ti kout men, e li pa janm ezite. Ok, li pa janm ezite, li di m kareman, di m kilè n ap la, epi m ap vini pou m ba w ti kout men an. Now, pou ankò, nou ba w tout enfòmasyon yo, pou zanmi, e sèl sa m ap mande w pou fè, si w ale sou ouvribarriere.com, ok, si w ale ouvribarriere.com, alright, men kisa k ap premye parèt. Lè w rive la, w ap scroll up, ok, w ap moute jiskanlè nèt, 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 w ap wè kote l make Become a Member. Ok, become a member. You can start a free account. You can start with a free account. Ou pa bezwen al nan pati ki peye yo. Ok, kote ki make free account, se la nou pral depoze videyo a, e nou espere Zoom record li. Se la nou pral depoze videyo a pou ou menm, pou ka swiv li, ok, nòmalman, si pa egzanp ou gon kesyon. Se la tou, si pa egzanp ou gon kesyon, ou son moun k ap ranpli fòm nan pou kò w, ou rive nan dènye pati ke nou pa t ka kontinye, paske ou konnen fòk nou met evidans, epi fò n ta klike submit. Si w gon kesyon, ou rive nan pati sa ou vle poze nou kesyon, w ap oblije ale sou ouvribarriere.com, become a member, lè sa a n ap ka reponn kesyon an pou ou. Ok, se konsa nou fè l, m kwè ke se konsa li pi fasil pou n fè l. Ankò, nou te gen apeprè 62 moun ki anrejistre pou klas sa a, ok, e sèlman m kwè nan moute desann m ap gade, se sèlman apeprè 10 ou 12 moun ki moute, ki desann, nou, kounye a nou aktyèlman avèk 8 moun. Ok, jan de enfòmasyon sa yo enpòtan anpil. Mwen kwè nan enfòmasyon sa yo, mwen kwè nou ka ede popilasyon an, mwen kwè ke nou ka fè w avanse, ou menm ki te la, ki te patisipe, aprann fè bagay la, ok, ede fanmi w, ede zanmi w, fè sa w kapab. E si w pa kapab, nou ba w enfòmasyon kiyès ou ka kominike. Le pli souvan m pa bay moun enfòmasyon ankenn moun, ok, se pa peye Master B peye m pou m bay enfòmasyon an pou li, ni tou se pa peye mwen peye l pou l vin sou Ouvri Baryè pou l fè sa. Li vini, mwen mande l pou l fè, pou l rann mwen sèvis sa, otomatikman l di Johnny, pa gen pwoblèm, m ap la a tèl lè. Si n pa t gen chans pou n te reponn kesyon yo, ale sou ouvribarriere.com, ok, epi ou menm w ap ka poze kesyon la tou. Paske gon kote sou ouvribarriere.com ke w ap kapab poze kesyon, alright? So, m ap ba w yon egzanp. Gon zanmi ki di, èske m ka ba yon egzanp? Yeah, te m ba w yon egzanp. Ok, alright, so m klike become a member, ok, si w al la, w ap wè ke sa se tout videyo pou moun ki manm yo ke nou gen la. Ou gen yon kote pou kite mesaj, li ap ba w yon kote pou antre konvèsasyon, pou kite mesaj pou mwen, epi mesaj sa vin jwenn mwen dirèkteman. Alright? Ok, so te m gade gen kesyon. Alright. Klas pou taks la ap enpòtan anpil. Ya, n ap fè klas pou taks la petèt nan kòmansman desanm nan, osinon fen novanm nan. Sa depan si nou gentan set up, men m kwè ke kòmansman desanm nan l ap pi bon. Se Fafa, Magni di yon sèl regrè mwen genyen, m jwenn enfo sa yo twò ta. Dezole, dezole, zanmi, dezole. N ap fè sa pou yon bon ti bout tan. Ankò, mezanmi, nou menm ki sou gwoup la, fòk nou share enfòmasyon bay moun yo. Paske enfòmasyon ki pozitif yo, mezanmi, li pa al jwenn popilasyon. Le pli souvan lè l al jwenn popilasyon l rive twò ta. Ok? So, yeah. So, se share li, like li, se sèl jan sa l ka al jwenn tout moun yo. Men, nou ap fè anpil efò pou n fè sa. Gina? Wilkinson, yeah, m ap tande w. Mwen la, mwen la. Ok. Oh, m panse ou t ap di yon bagay. Ok? All right. So that's it, guys. It's 7 o'clock. I gotta go. I gotta get some stuff done. Sèl sa m mande w pou w fè, m pa mande w pou w fè anyen. Ke share platfòm nan lè w gon chans, share enfòmasyon avèk de twa zanmi, ok? Epi pou ede platfòm nan grandi. Paske sa nou fè nou menm, lè nou met tout enfòmasyon sa yo deyò, m kwè ke li pral ede kominote pa nou an, pou ede kominote pa nou an vin pi strong, pou ede kominote pa nou an avanse. Men sèl jan nou ka fè sa, se ou menm pou ki ede nou, chak ti videyo nou met deyò, chak enfòmasyon ke nou mete, ou menm pou share enfòmasyon sa yo avèk lòt moun pou ede nou avanse. Ankò, mèsi anpil, pase yon bòn sware, enjoy time nan avèk fanmi w, avèk zanmi w, n ap wè ankò nan lòt klas, nan lòt ti videyo, so w ap gentan konnen kilè n ap fè klas tax la, m kwè se sa ki next nan ajanda nou. Kenbe la, pa lage, have a good night. Mwen renmen nou. Sa w di Gina, sa w di Gina? Twòp tan pou m ekri, m pase dirèk. Non, pa gen pwoblèm, nou ka pase dirèk. Tout sa se opsyon. Ok. Tout sa se opsyon. Ok, mèsi, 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 mèsi anpil, wi, Johnny. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, guys. All right, guys, good night, good night, good night, good night, good night. Mèsi. Good night, mèsi anpil, fanmi. Non, pa gen pwoblèm, Amazon. M te kontan wè w, wi, Amazon. M kwè se yè m te wè w sou TikTok la. Yeah, m te kontan wè w. Mèsi, zanmi. Yeah, yeah, yeah. Fè bagay yo mache, fè moun yo konnen ki kote pou yo vini, brother pa m. Thank you. Non, n ap fè sa. N ap fè sa. All right. All right, guys. Good night, good night.